Yo, Mister Tite Tech, Woodjay Papa Beat, Lil Peter in the Yo, sa k gen la menm? Ah, nou poze di, sa k gen? E sa, nèg poze. Kòman djèl ou menm Madou a te soti menm? E, Madou? Ah, egare menn, piti sa ou panse egare sa ka djèl avè m menn. Kòman sa? Misye ap mache a yon vye manchèt nan men l, pran pòz bay li, pran pòz djiyad li. Yo, m fout misye dènye yon sabò nan figi l. Baw! Misye leve l tonbe di. Wè, si m te gen zam, m t ap tou fiziye misye menm moman. Misye kouri. Madou kouri pou ou? Oh, egare sa, ou panse egare sa te ka djèl avè m? Mwen menm, m p ap Madou pou m kouri pou mwen, papa, gwòsè kòlèt mwen bay. Oh, e teknik pou genyen menm nan ki bagay Li pa t a manchèt la nan men l, li toujou a manchèt. Li toujou a manchèt? Sa a manchèt li an te ye? Mwen menm bon m di w a menm goumen, m annik fout misye yon sabò nan figi l. Baw! Li ba li. Yo, mwen tèk tèk. Hein? Mwen tèk tèk la, li di. Ba, Madou ak misye yon piti li ye menn. Yon piti li ye, baba. Madou piti li ye pou non. Yo, fizikman m ka parèt piti, men teknikman atis, misye yon egare li ye devan m. Bon, fè trè atansyon a misye tande papa. Kiyès sa? Misye ka touye w. Zanmi misye pa ka ban m kou menm nan rèv zanmi. Li wè la yon manchèt, li ka koupe tèt ou m di w. Bon m di w m dezame l avan yo di yon manchèt. M dezame l m fout l yon gran jan sabò nan figi l. Baw! Ebyen ok. Pa ka manyen m non papa, ou fou menm. Misye pa ka manyen w. Ditou, menm nan rèv atis. Li pa ka manyen w. On ta met egare sa anfas mwen. Egare sa. De mwen w t ap pale a. Non, ou di, monchè, Ou frekan anpil baz. M pral koupe tèt ou la. Non, m t ap pale, Pa manyen lestomak mwen. Pa manyen lestomak mwen. Mwen pa la avè w baz.